Lekòl la ka montre w konn li, l montre w konn ekri, l montre w konn fè tout lòt bagay. Men brenn lavi a, se ou pou met may pou fè l. Paske biznis bèf la, se pa moun ki, se pa lekòl ki pral ba w may sa. Fè zewo tounen nèf pou w ka fonksyone. Lè m di yon nèg sa, se pa kòmsi m mete, kòmsi m wè nèg la met ti kabrit li la, w pase pa dèyè, w al pran l lè m di w fè zewo tounen nèf la. Non. Se travay. Mwen menm, m travay, m travay tè, m fè gwo jaden m tou. Èske w te konnen ou ka fè anpil lajan nan achte ansanm avèk revann bèf? Ebyen nan videyo jodi a la m pral pale nou de komès bèf la. Jodi a la nou nan mache Dabòn, pi presizeman nan komin Leyogàn. Se youn nan pi gwo mache bèf ki gen nan rejyon an. Nou pral entèvyouve yon komèsan, li pral di nou ki benefis ou ka fè nan komès sila. Misye pral ba nou tout detay nèt. Se sa fè m ap mande w, si w se jan de moun ki renmen jan de kontni sa yo, pa ezite abòne ansanm avèk chanèl la kounyela, aktive klòch notifikasyon an, yon fason pou w pa rate pwochèn videyo nou pral lage a. Ann swiv ansanm avèk nou. Nou pratikman ansanm avèk komèsan an guys. Nou vin lakay li tout espre pou n ka fè ti kout entèvyou sa ansanm avè l. Nou pa t deside ret nan mache a on fason pou pa gen twòp bri ki va ret nan videyo a. Jodi an la, nou pral konnen ki benefis ki genyen nan komès bèf la, epi misye pral di nou a konbyen kòb li te kòmanse komès sa. Brother pa m, anvan w kòmanse, w ap di nou non w, kijan w rele? Non pa m, se Louis Jacques Bernardo. Pitit tè Leyogàn, mwen abite Danpis, pou moun ki konnen zòn sa. Ok, ban m di w. E kesyon ap senp brother. Paske nou pa pral fè bagay yo konplike pou moun k ap gad videyo a la. A konbyen kòb ou te kòmanse biznis bèf la? Bon, lè m t ap antre nan biznis bèf, se yon bagay m te toujou gen ide pou li. Men m potko konnen l, m pa t vle al antre twò fon. Paske yo toujou di sa w konnen w envesti gwo ladan l. M te kòmanse anviwon a 50 mil goud. Ok, 50 mil goud. E 50 mil goud lan, se li menm ki ba w kapital sa jounen jodi an, kapital paske m wè la ou gen prè de nenpòt 4 bèf la k ap tann pou lòt kòmsi jou mache. Men kounye la, èske se li menm ki ba w tout kapital sa? Se pa 10 mil dola t ban m tout kapital la. Mwen sa m di w lan se yon fason m te vle kòmanse a 10 mil dola. M te gen lòt kòb ki te rete pa anba pou m te fè biznis lan, men m pa t vle envesti tout nan biznis lan pou si m pran echèk, pou m te toujou ka gen fon. Paske gen moun ki kòmanse ak gwo kòb nan biznis lan ki pa rete. Paske biznis lan, li pran kòb, li bay kòb, li manje kòb. Ok, ok. Sa vle di ou ka fè pèt ladan l. Menm jan ak tout biznis. Wi. Ok. Ban m di w, kounye la ou pral di nou ki difikilte ki gen nan biznis. Paske tout biznis gen avantaj, gen difikilte. Men ki difikilte ki genyen nan biznis la? Ki jan ou ka fè pèt nan biznis la? Bon, nan biznis bèf, ou ka fè nenpòt pèt ki genyen. Menm jan ak tout lòt biznis. Paske ou ka fin achte yon bèf la pou la pou la l gen, li tonbe l mouri. Paske lendi pase la, m sonje gen yon patnè m Kafou kwa ki achte yon bèf pou 12 mil dola. Yenk fin peye bèf la, apre 2 3 minit, bèf la al kouche l mouri. Li vin vann li pou 10 mil dola. Li gentan pèdi 2 mil dola nan manman lajan l lan. Epi lè w ap achte yon bèf tou, verifye l byen, si w wè l pa gen defo. Kòmsi lè m di defo a, yon domaj. Yon domaj ladan l. Paske sa yo t ka fè w fè gwo pèt. Ou wè sa m di w lan? Sitou, lè w ap achte bèf ki gen pyan, konn kòman w ap achte l, paske pyan li menm li gentan yon maladi, menm ke l ka trete, li gentan yon maladi. Lè moun nan, lè gadyennaj la li menm vin achte, li pa pral achte yon bèf ki gen pyan pou ou. Li dwe achte yon bèf ki senp e nòmal. Ki senp. Sèl si l ta vin achte bèf sa pou l touye l. Pou l touye, epi li menm li vin a bas pri, l wè l pral fè kapital li ladan l, epi li achte l nan men w. Ban m di w, kounye la ou pral di nou kòman w seleksyone bèf pou w achte, kòmsi kòman w wè bèf sa ka fè benefis, ou ka fè benefis ladan l, kòman w seleksyone bèf la? Tout moun k ap achte yon machandiz, li gentan evalye l men nan ki pri pou li ye, epi nan ki pri li kapab vann li. Ou wè sa m di w? Lè w ap achte yon bèf, ou evalye bèf la. Ou evalye l. Ou evalye l. Si l ka vann 10 goud, ou bay 5 goud, ou bay 7 goud. Yon fason pou w ka fè yon maj de benefis. Pou w ka fè yon maj de benefis ou menm pou w jwenn pou w fonksyone, paske ou sot lakay ou, wi, ou sot lakay ou, ou pa soti pou granmesi. Lè w ap antre, ou antre, ou ka antre a 5 goud, ou menm lè w sot swaf yon dlo, pou w ka al devan machann pou w di, ban mwen 5 goud dlo. Monchè, m p ap kenbe w twòp paske chalè a la, jan moun yo k ap gade la, m ap transpire paske chalè a rèd la. Anpil. Brother, nou prale nan fen videyo a la, nou prale nan dènye kesyon m te gen pou ou an. Konbyen kòb ou ka fè an mwayèn pa mwa? Pale sa ansanm avèk moun yo. An mwayèn pa mwa, m pa ka. di l paske m pa sanble li. Si m te sanble l, m te ka di w an mwayèn pa mwa, men sa m ka fè. Men ou ka ba nou yon chif kanmenm, ou ka di. Admeton pou m ka evalye l pou nou, admeton si chak semèn, nou pa pral twò wo, paske se yon videyo n ap fè, pou moun yo pa twò egzajere. Nou pa pral twò, ann mete l si n ta fè 500 ou 1000 dola chak jou mache. Menm ki li p ap ka fèt chak jou wi, paske se yon nonb de efektif ou mande m, mwen menm m ta vle ba ou l, pou l ta sòti dwat. Nou ta mete l, lendi ou ta fè 500, jedi ou fè 500, samdi ou fè 500. Kòmsi nan 3 jou mache, ou fè 1500 dola. Ok, ou fè 1500 dola. Konsa tou l ka plis tou, l ka 10 000. Wi, konsa l ka plis. 15 000 goud. Sa pral depann de jan w achte machandiz ou. A men jan w di m nan la, se yon biznis. E se yon biznis ki gen bon benefis ladan l. Se yon biznis e pa mwa ou ka fè yon 50 000 goud. 50 000 goud, 40 000 goud. Sa pa enposib? Sa enposib? Li pa enposib, li pa fin posib a 100% tou. Paske gen lè ou pral nan mache a tou, ou konn pa vann tou. Paske e pa ou menm sèlman. Gen plizyè lòt machann nan anviwon an. Tou nou tout nèt pou vann. Si m gen dwa vann lendi, jedi m gen dwa ale m pa vann. Samdi m gen dwa ale m pa vann, e jis lendi m al vann ankò. Paske nou pa pral kouri egzajere nan videyo pou nou di moun yo men ki garanti t gen epi m pa ba l defisit la tou. Gen dwa chans pou ou tou, nou tout se pitit Bondye. Gen dwa ale ou vann lendi, ou vann jedi, ou vann samdi. Ou wè sa m di w lan? Paske tout bagay yo gen ka de konsekans yo. Si w al twò egzajere epi si l pa fèt, si yon moun al antre ladan l epi l kòmanse ap jwenn de garanti, se videyo l t ap gade epi yo fose l al antre nan yon biznis ke l pa t konnen epi l al pèdi kòb li. Ok, se yon biznis e ou ka di ou satisfè de benefis yo? Bon, mwen menm, m satisfè. Gen lè m konn al nan mache, m sòti mezi a machandiz. Sèlman m sòti a machandiz, m ap antre a pil lajan lakay mwen pou m manje, pou pitit mwen manje, epi m peye sòl. Epi ou fè gadinaj tou? Wi, m fè gadinaj tou. Sa di pandan w ap gade, w ap vann, w ap revann? Wi, m fè gadinaj tou, paske gen lè w gen maray kòb biznis, kòb biznis, gen se yon bèf pou w vann pou w demare pou yon pwoblèm. Pou w ka toujou ret nan biznis. Ban m di w, pou n ka fini, e di moun yo, e kisa w t ap konseye yon jèn k ap viv ann Ayiti? Kisa w t ap konseye yon jèn? Bay, pote yon konsèy pou jenès la. Bon, tout sa m ap konseye yon jèn, se al lekòl, aprann metye, epi pa ret chita tann manman a papa sèlman. Toujou mete brenn ou, brenn lavi a, lekòl lavi a, se brenn li rele. Lekòl la ka montre w konn li, l montre w konn ekri, l montre w konn fè tout lòt bagay. Men brenn lavi a, se ou k pou met may pou fè l. Paske biznis bèf la, se pa moun ki, se pa lekòl ki pral ba w may sa. Sa se yon brenn, se yon sistèm pou anplwaye lakay, yon sizyèm sans, lè w rive yon kote pou wè. Nou rele sa estrateji. Estrateji w pou w ka fonksyone. Paske gen nan, gen kote w tonbe, se pa lekòl, se pa konn li, se pa konn ekri ki pral fè w sòti. Se lekòl lavi a, se estrateji w, se mannigèt ou pral mennen, kout kreyon ou pral mennen, fè zewo tounen nèf pou w ka fonksyone. Lè m di yon nèg sa, se pa kòmsi m mete, kòmsi m wè nèg la met ti kabrit li la, w pase pa dèyè, w al pran l lè m di w fè zewo tounen nèf la. Non. Se travay. Mwen menm m travay, m travay tè, m fè gwo jaden m tou. Mwen sa m di w lan, lè sa pa bon nan biznis lan, m vire nan jaden seriz mwen la, m jwenn yon bokit seriz, madanm nan keyi l al vann li. Nou tout manje vant plen. Mwen sa m di w lan. Epi, toujou met may, toujou met cho pou jwenn yon bagay pou fè. Lè yon nèg gen yon 1000 dola ou gen yon 2000 dola, pa manje l non sèl pase, pa al nan bèl pwogram, bèl aktivite k ap fèt epi ou gaspiye 1000 dola sa nan yon sèl kou. Epi demen se ou konnen patwon sa te gen yon kòb la monchè ou vin di monchè nèg pa prete m 1000 goud paske pandan se tan nan yè ou te gen 2000 dola nan pòch ou epi nan demen menm 25 goud ou pa genyen. Toujou met cho si w manje 1000 dola men lòt 1000 dola bat pou fè yon estrateji avè l, te mèt yon de manman poul achte, yon manman kabrit achte. Pandansetan, si w gen manman w ak papa w la, yo gen yon tèt fè mal, e ou yo tyeke, ou ka di kèt m gen yon kabrit m rele yon patnè la, te mèt ou ba li nan menm pri a. Ou ba yon premye swen. Nou pratikman rive nan fen videyo a guys. Si w te renmen videyo sa, pa ezite abòne ansanm avèk chanèl la, aktive klòch notifikasyon an, paske sesyon videyo sa yo nou fè l spesyalman pou dyaspora, yon fason pou dyaspora yo ka gen yon ide de kijan bagay yo ye isit an Ayiti. Kòmante, di nou kisa w panse nan espas kòmantè a. M ale, n ap retwouve m lòt semèn pou yon lòt pi bèl videyo.